nou pral pale de, n ap fè yon rale sou kowonaviris lan, men tou, gon dezòd ki pase nan Dèlma yè, fò n fè yon rale sou li. Pase souvan m ap pale nou, m di nou an Ayiti, dwòg dilè e koriptè gen pouvwa pase chèf polis, nou panse se blag m ap bay. E pandan m pral pale la, m ap tou mande Rameau Normil pou l demisyone. Pase swa w chèf oubyen w pa chèf. Si w pa gen pouvwa, pa met tèt ou nan tèt yon polis. Remèt li bay dilè dwòg yo nan PHTK pou yo di yo o wi e yo k ap kondi polis la. Men si w pa gen pouvwa pou w fè sa w vle, ou pa menm bezwen rete la pou w vin di w se chèf polis. Si se ti kòb ou w ap defann, annèke pran ti chèk ou, di w pa chèf polis, ou konseye dilè dwòg PHTK yo. Èske w konprann? Pase nèg sa yo, yo pwisan, yo kidnapè, yo gen tout bagay anba men yo, e y ap kraze la repiblik. Ay kounya la, bon, lajenès te mèt, lajenès te mèt kowonpi, lajenès pa gen kote pou l brase Ayiti non. Pase nèg yo kraze peyi a nèt. Bon, te mèt te jwenn yon lajenès ki te di ke monchè l ap antre nan koripsyon, pa gen ankò pou l antre a, pa gen pou li ankò. Menm pou antre nan koripsyon nan peyi sa pa gen plas ankò non. Nèg yo akapare tout bras yo. Tout bras pou fè koripsyon yo pa gen. Sètadi lajenès batay la dwe, jan n konnen, jan nou wè m ap fè l la la, jan n konnen m konnen an. E gon lè k ap rive m di nou sa deja, se ap galil nan do, Morvan John Colem ap sou jenou n, galil li nan do l, e l ap antre kote pou l antre, paske chanjman an pa pral nan bouch sèlman. Ou konprann? Chanjman an pa pral nan bouch sèlman. Gon lè k ap rive, batay la, se grenad k ap nan sak, galil ap nan do, epi tout jèn gason, jèn fanm pral batay e n ap batay tout bon vre. Bon, ann kòmanse. Morvan John Colem, a chak emisyon m fè, m toujou asime responsabilite m. Nou di ke se fò w gen testikil nan fès ou, sa rele w grenn nan bouda a, pou atake sistèm kote se dilè dwòg k ap dirije a. Fòk ou gen testikil nan fès ou pou atake sistèm kote se kowonpi, koriptè sèlman ki ap renye a. Tout jèn gason nou yo menm egzile, sa k etidye yo. Chak emisyon m fè nan Écoute FM de Montréal, m toujou pran swen pou m ap di moun k ap pale la l rele Morvan John Colem. Li pa angaje radyo, li pa angaje pèsonn, se Morvan John Colem sèlman ki itilize yon mikwo epi l ap pale. M di si yon nèg bezwen Morvan John Colem, w ap John Colem Morvan, Jean Miay konsa l ye, epi e mwen pou atake. Twouve, yon nèg ki rele tèt li Ti Johnson Napoléon ap voye mise en demeure bay John Colem Morvan nan. Yon mise en demeure, ki sa l ye? Yon mise en demeure se entansyon w genyen pou pouswiv yon moun. Se yon entansyon. Yon bagay ki yon entansyon, l ka vin vre, l ka vin pa vre. Men Morvan John Colem li menm pap menm okipe kesyon mise en demeure Johnson Napoléon an. Ou pa, m pat konn nan pyès rakèt avè w lè w ap fè ranmase kòb nan men tout moun pou al kach pou al Chili, pou al la Chine. M pat asosye avè w nan biznis kote ke yo bloke w Lèzetazini Damerik. Menm pa gon etidyan ki ka vin nan, paske yo te fèmen bagay ou a, Azi Kolèj jan n rele a. Pa gon etidyan ki ka vin fè èd finansyè, ki ka mande èd finansyè pou yo antre nan lekòl ou, yo vin jwenn ke se yon raketè w ye, w ap fè rakèt sou etidyan yo, yo report ou, epi yo pa ba w aksè a èd finansyè. Si yon moun bezwen etidye lòt bò a, ou oblije gen tout kach ou nan men w nèt, gwo kòb sal Lamothe yo, oubyen gwo kòb sal Michel Martelly yo, oubyen gwo kòb sal nèg vòlè nan minista Ayiti yo, E yo pou genyen pou al nan lekòl ou a. Paske yo pap bay moun sa yo kredi, tankou pou antre yon kote, epi pou vin mande leta kredi pou al etidye, paske yo di yo menm yo pa rekonèt bagay sa. Èske w konprann bagay sa yo te repòte l deja nan fè rakèt. E sa nou ap preche. Nou desann nan lakou Chili, n al kot ti jèn pa nou ki, ti frè nou ki rele Nadè, ki envite on raketè k rele Ti Johnson desann Chili epi l fè on biznis li asosye avè l, ou soti ou kase kou ti nonm nan, nou di sa. Nou di lè w al achte nan lakou peyi Dayiti, ou gon resi pou leta Chili epi ou gon lòt resi pou al fè kontwòl a Ti Nadè, nou di w sa. Nou di kounya la si w desann Chili la, ou oblije al nan lajistis rapid depi nan èpòt nou di ke PDI ap di w ke ou gen randevou lajistis, ou oblije ale. Se Morvan John Colem ki di. Kounya w ap vin di, oh wi, mise en demeure. Mise en demeure, ale di w gen, se kòmsi w ap chèche yon nèg ki pou al negosye avè w pou rele nan telefòn pou di tèl bagay. Ou di efase videyo yo. Bon, m p ap efase yo, m p ap okipe lèt la w voye a. Epi anplis, m ap tann ou palè jistis de Montréal. E la, e la, e la nou pral face to face. E lè sa tou! Lè, m p ap bo poul. Paske ou gen bagay pou reponn a monsieur le juge, hein, de Montréal. Ou gen bagay pou reponn. E m p ap kite l la! M ka fè sa fini o nivo Ayiti yo rele la cour de cassation, la plus haute instance judiciaire ki gen nan lakou Montréal. Jwè sa ka anfas ou la l rele la jeunesse. Ou dwe panse se ti lama Belizè, e kot ti lama Belizè ou pral Ayiti. Monchè, yo di m milyonè wi, m ap fout ou 50 000 dola, gon nèg k ap vin devan w la, fè X. Ou panse e la w ye la tonton. Met granmoun sou ou. E ap lajenès t ap moutre w ke anndan devan palè jistis de Montréal, yo t ap moutre w ke sa k rele lajenès. W ale, w al atake GoFundMe, hein? W al atake GoFundMe lajenès fè pou radyo l, w ale pou bloke l, epi w ale ankò w ap fè moun menas, oh m ap voye AAS, w ap fè moun pè, w ap fè moun pè. Sa do panse se yon moun li ye. Anvan w vin pale sou moun, yo di w kite raketè. Anvan w vin pale sou moun, bon, gon kote m pral pran w ankò. Wè kòb Lamòt sa a, kòb Lamòt 400 000 dola US sa a. Gwo chèk sa m gen la. Ke w bay pou Ayiti, ou bay pou lajenès ayisyèn nan, se la w pral eksplike kot kòb sa a soti, tout bon vre. Ay nou menm lè n ap pale, nou gen dosye, nou gen tout bagay nan men nou. Abi w ap fè medam an Ayiti, w ap anfème kay bay poutèt ou wè w gen bagay, w ap bagay. Fò m konnen èske w pa gen madanm, si w pa gen pitit pou poze w. Panse leta isit konn nan jwèt a vagabon k ap fè bagay seksyèl sou, k ap itilize pouvwa l pou l bagay lòt moun. Ou pa menm bezwen yo menm w ap itilize pouvwa ti lajan. Ou ta panse se Ayiti w ye la tonton. Lè m pale, m konn sa m ap di. E n ap ret tann ou la nan palè jistis de Montréal. Bon gad, gentan di avoka w la, voye manda pito. Pa voye bagay mizandemè. Pa bagay mizandemè a, nou p ap okipe sa. Pa yon entansyon w genyen. M ta renmen entansyon w nan vin vrè. E pou nou al face to face. Pou nou al face to face. Ay face to face la, fò n fè l. M a kèlke minit la de centre-ville la la, m ap bezwen pou m avè w face to face. Pa nan mizandemè tonton. Mizandemè a e bezwen w bezwen John Colem pran telefòn pou nou negosye. Nou pa nan negosye. Epi retire radyo Écoute FM de Montréal nan bagay ou, retire lòt moun pou met nan bagay ou a. Moun k anfas ou al rele Morvan John Colem, ou gen tout enfòmasyon de li. Non m ekri jan w wè l ekri a, lè randevou a pou n ale. Retire tout sa m konn di yo pa janm angaje pyès radyo. Ou tande? Yo pa janm angaje pyès radyo. Retire radyo Écoute. Dayè m konn, lè m te konn nan radyo a, m te konn di, sa k ap di yo la se Morvan John Colem k ap di yo. Li pa gen pyès rapò ak radyo Écoute FM de Montréal. Yo tande sa m di l. Sèt batay, se de moun ki genyen testikil o nivo de fès yo, e moun ki grenn nan bouda k ap mennen n. Bon, on batay, mwen e ti detay sa yo n ap fè. Bon, batay sa, m konn se yon batay, m konn se yon batay ki pral gen tout, sa pa anyen la, se yon batay ki pral gen tout pyèj devan n. Men sèl sa pou nou konnen, nou anfas lajenès. Sèl sa pou nou konnen, nou anfas lajenès. Pase batay lajenès sa, se yon batay de liberasyon li ye. Paske fò n libere ekonomikman, fò n libere politikman, fò n libere sosyalman. Avèk agranman sa yo, avèk malpouwont sa yo nan peyi Dayiti, avèk ti dilè dwòg malpouwont sa yo ki gen nan peyi a, avèk ti kowonpi, ti koriptè sa yo k pran lajan peyi a, y ap regle zafè pitit yo, madanm yo aleksteryè. Se nou menm, se la nou kanpe, e se pou sa lajenès dèyè nou. Yon nèg swadizan k pa prè, ki gen san restavèk, ret nan bagay restavèk ou. Èske w konprann? Ret nan kesyon restavèk ou. E sa k fè w wè Ayiti pa gen aksè a lenfòmasyon. Pou ki rezon? W ap wè tout moun ap blòblòblòblòp, men pa gen aksè a lenfòmasyon nan peyi Dayiti. Paske yo konnen se vòlè yo ye, se vòlè y ap vòlè, tout bagay se koutay. Tout kòb ki pou fè lopital nan peyi a, tout kòb ki pou fè enfrastrikti nan peyi a, tout kòb an jeneral ki pou fè devlopman o nivo peyi Dayiti, yo menm yo pran l, y al fè ti ajoupa yo, swa achte bagay aletranje, oubyen bati vye kay moute men wotè, epi pou yo rich, pran ponp gazolin, met ponp gazolin nan tout katye popilè, se ponp gazolin. Èske nou konprann? E poutan, menm yon anbilans, yo p ap achte. Ou konprann? Menm yon anbilans, yo p ap achte. Gade la Santo Domingo. Gade konbyen anbilans yon sèl kandida rete li fè peyi l kado. Epi n gon seri de nèg k ap lwe elikoptè pou dè milyon de dola. Nou gen de nèg k ap lwe elikoptè pou dè milyon de dola. Menm yon ti dispansè nou pa genyen nan katye ki pi pòv yo. Nou kite se ti lapli, se krisla k ap mande lekòl pwofesyonèl, k ap mande dispansè nan zòn pa yo. Kot leta a? Mesye m twouve nou sanwont anpil hein. Epi kounya lè yo voye yon seri de ajanten, nan langaj pa nou lè nou pale de ajanten, se de moun ke moun ki pa ka parèt la voye. Èske w konprann? Nou gen dwa ap jwe yon ti match sou katye a, ou lè w gade yon nèg ki pa sou katye a yo voye, epi l pi fò pase nou tout, yo rele l ajanten. Etan done nou menm nou pa egare, nou te aranje nou depi davans, nou di, eleksyon sa m wè k fèt la a, yon eleksyon dwòg dilè pran li kenbe, yon eleksyon tout vòlè, tout nèg ki chat nan peyi a pran, yo met anba zèl yo, mwen menm m di Morvan John Colem, lòt eleksyon an p ap ka fèt, epi pou m egziste pou bagay sa yo ap fèt. M di fòk mwen reveye lajenès depi 2 zan. M kòmanse maten midi swa ap rele anmrey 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 sou rezo sosyo yo kote ke m ap di ke atansyon atansyon modèl eleksyon sa yo ki te òganize nan peyi Dayiti a kounye a si lajenès pa konn kiyès ki kiyès n ap fè lajenès konn kiyès ki kiyès. Epi de la etan Tout nèg swadizan ki di yo enfliyansè sou rezo sosyo yo ke Lamòt voye, ke lòt nèg phtk, Christine Coupet yo voye, epi m atake yo bleng, paske m wè gentan gen twòp moun k ap swiv yo, paske yo pral fèmen zye nou pou yo lage nou nan eleksyon. Epi m di w an, men Johnson Napoléon, m di se jwè Lamòt. E non sèlman m se jwè Lamòt, epi m atake, m pran misye beng nan kesyon de bagay vwayaj an Chin. E lè m fin pran misye nan kesyon vwayaj an Chin, misye enève, epi misye ap vin di l pral fè inivèsite Azi kolèj, beng! M desann m al fè ankèt mwen menm a chinwa m yo, lè m al gade m wè pak mi dore a, se pou Claude Guillaume. Lè m fin wè se pou Claude Guillaume, m wè Claude Guillaume se kouzen Jacques Quetant, sa vle di yo se pitit 2 kouzen. Sètadi Jacques Quetant, dwòg dilè k sot pran 12 an anba lanmè, epi m vin jwenn Claude Guillaume nan avèk Johnson Napoléon, yo tout soti Plaisance du Sud. Epi kounye a, lè l mete inivèsite kolèj SA a, ki bagay sa? Nan pak mi dore kote k gen Claudy Center a, lè m al gade m jwenn se pou Claudy Guillaume li ye. Epi sa vle di s on bras ant dwòg dilè, epi Morvan John Colem denonse l. Epi sa fè yo mal, kou a di. Paske misye te gentan konnen li pral bon sou tout jèn gason, jèn fanm. Li gentan ap di, an Santo Domingo, gen lekòl yo konstwi e pou Ayisyen sèlman yo konstwi l. Yo pa bezwen voye timoun al etidye lòt bò a Santo Domingo ankò. Èske w konprann? Paske edikasyon an pa bon. Paske gen de lekòl yo pa bon, se pou Ayisyen sèlman yo mete l. Sètadi blan yo pa, e pa blan non, moun po klè yo, Santo Domingo pa etidye la. Jis gen ap fon jan pou moun yo ka kenbe pitit yo Ayiti pou yo lage l nan bagay SA kote drug dealer Claude Guillaume ki te depite a pil dread la avèk Jacques Quetant, Jacques Quetant ap byen pase. Bagay sa yo fè yo mal! Di lè w voye yon lèt mizandemè, voye l bay Morvan John Colem, retire Ekout FM ladan, paske tout sa m t ap di yo pa t janm angaje Ekout FM de Montréal menm yon segond, m te toujou di ke sa m ap di yo la angaje Morvan John Colem. Ti Napo, met granmoun sou ou, rele Morvan John Colem, lajistis, Ti Napo, Ti Napo depo jan w rele a. Konprann? Rele Morvan John Colem, lajistis. Pa voye bay pèsonn lòt ankò, pa gen pèsonn ki responsab zak mwen poze. Ak mwen, se mwen k responsab yo, la responsabilité est personnelle. Lajistis, m tande sa. Bon, n ale la, ann fè yon kout pat nan peyi Dayiti. E, medam, mesye, jan m toujou di n, Mwen menm depi lontan, m te deja konnen kowonaviris pral fè ravaj ann Ayiti. Se vre li pran di tan pou l rive, men mwen menm m konnen to ou ta l ap fè ravaj. Paske se pa yon maladi jiskaprezan ou mèt wè moun ap pale anpil ki ko gen tretman. Tout tretman se konpòtman sitwayen an. Tout tretman w se konpòtman w ke se fason ke w konpòte w, fason w respekte limit ke yo di w pou ye pa rapò a lòt moun nan. Fason ke ou konnen se yon maladi ki danjere, swadizan depi sistèm ou fèb, ou ka tonbe nenpòt ki lè pou pran, se kòmsi mwen ta di w ke pou pran desizyon, swa pou pa al kay vwazen, swa pou pa al nan bal, swa pou pa al nan foul, ou rete lakay ou ak fanmi w. Men peyi Dayiti, anpil moun se Sentoma yo ye, se lè yo wè, yo kwè. Anpil ap di w ke yo pa genyen kowonaviris nan peyi Dayiti jiskaprezan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Men lè w annafè avèk yon pèp tou, swadizan m ka di ki iletre, se pa fòt yo. Paske se kòb edikasyon yo, nèg yo fè bèl kay, nèg yo fè bèl kay bò lanmè avèk li. Ou pa ka di pèp sa a se yon pèp baba jan w ta vle di l la. Paske moun ki baba yo, se sa k swadizan entèlektyèl yo, epi dikou ki manje kòb moun y ap rele baba jounen jodi a, jan Johnson Napoléon konn ap rele ti pèp la pèp baba a, ebyen se moun sa yo ki responsab. Moun ki se de kontab dènye piblik, de moun ki responsab, de moun ki gen pòs desizyonèl nan men yo, de gang ki nan politik lan, ebyen se moun sa yo k responsab sa k ap pase la jounen jodi a. Nou prale nan Mirbalè, kote ke lopital Mibalè a pa gen li ankò, pa gen kote pou yo resevwa moun ankò. Sa vle di moun ki gen kowonaviris kounya, se swa ou ret anndan chanm kay lakay ou, ou bleng bleng, ou bagay. On moun ki gen kowonaviris jounen jodi a la, w ap di ou malad ou pral lopital, konnen w pral enfekte on pakèt lòt moun. Sètadi ke rive w rive sou medsen, rive w rive sou enfimyè, de fason otomatik, y ap enfekte. Paske nou pa gen prensip, nou pa gen leta ki mete dè enstitisyon sou pye ki pou pèmèt ke lè bagay sa yo, men tèl nimewo, tèl nimewo, depi w gen pwoblèm, dè moun ki gen deja byen ekipe pou sa, pou al aranje yo, pou y al chèche moun yo ki gen kowonaviris la. Kòman moun fè gen kowonaviris, li pral lopital, li deplase l al lopital, bing. Pa gon nimewo pou l rele, pou dè moun ki byen ekipe vin chèche l, pou yo jere sa, moun ki gen kowonaviris a moun ki gen kowonaviris. Ou annik pran l, w al lage lopital, kote ki gen yon moun ki fè, ki bay motosiklèt, pye l kase. Èske ou gen leta responsab la? M ta renmen konnen ki leta a lè aktyèl n ap pale ki egziste nan peyi Dayiti. Men, kowonaviris la, l ap fè ravaj nan peyi Dayiti, gon seri de moun e wont yo wont yo p ap pale. E menm nan klas posedant yo, e lè m ap pale de klas posedant, e pa klas ki posede de fason pwòp, menm nan klas ki posede de fason sal la, pase lè yon nèg rete ou pran ti bout elikoptè ou chita la w ap vire a prezidan, w ap vire a de twa Michel Martelly avèk Olivier, epi se kòb peyi a k ap peye pou yo, pou yo ap pran bagay ti milat ki nan gouvènman, pran yo mennen yo Santo Domingo, epi n al fè fakti a sou bidjè peyi a. M pa kab rele nou klas posedant. M wè nou se yon de seri de malfetè, m wè nou se yon seri de kowonpi, m wè nou se yon seri de nèg ki kriminèl. Ay, lè w fè krim finansye, ou gon non. Ou gon non. Ou gon non. E m swete w konn non w. Poukisa nèg yo pa renmen peyi a? M ta renmen konn sa k fè nèg yo pa renmen Ayiti. M remake ke nèg yo ap deplimen peyi a, men an menm tan tou, y ap bati yon seri de otèl nan peyi a. E kòmsi se nèg k ap kondi moto a k pral nan otèl la maten, midi, swa. Oubyen se kòmsi yo gen yon espwa ke lajenès ap fin batay la a, epi lajenès pral nan fè touris antre nan peyi a, kòmsi se otèl yo ak pral, lajenès ap batay pou yo, aprè sa nou pral fè touris nou antre nan yon peyi, e kòmsi se nan otèl pa yo l pral desann. Bon, pa gon nèg ki depite senatè la, ki gen byen. Ou wè w ap fè, w ap fè chèlbè w, ou mèt poze w, ou mèt kraze kò w. Ou pral bay lajenès grenn goud pa grenn goud. Men kote w jwenn lajan sa pou fè sa w ap fè a la. To ou ta. To ou ta. Ou gen pou rann kont ak lajenès, to ou ta, grenn goud pa grenn goud, kòman w fè 4 ane kòm depite, e ou gentan gen 2 otèl, e an menm tan tou, ou gentan genyen konbyen konpayi lokasyon, an menm tan tou, tout ti fanmi w nan konsila, tout bagay fèt pou ou a la segond. Paske w vini leta, se yon sòt de vachalè l ye, depi w vini se rale souse. Rale souse, rale souse. Nou pral fon vini sou kowonaviris la talè. Nou pral fon tounen paske penitansye nasyonal. E nou konn sak penitansye nasyonal la. Se jèn gason sou jèn gason. Mwen m antre penitansye nasyonal deja. M antre anndan an, m al wè sak penitansye nasyonal la. Èske nou konprann? M al wè deja sak penitansye nasyonal la. E m te konn tou, a lepòk, toujou desann penitansye, m al bwè ti gwòg mwen avèk polisye penitansye yo, sitou nèg ki te nan 22 èm pwomosyon yo, e te toujou yon plezi pou mwen pou m desann nan penitansye a, al bay nèg yo love la. Èske w konprann? M te toujou al penitansye, m al bwè ti gwòg mwen a patnè m yo, e polisye dap yo. Men nan kondisyon moun sa yo ap viv anndan an, Toutouni, ou wè pil la nan lakou a, san pantalon sou yo, ou wè, bagay dezòd nèt, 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 nèt. N ap tounen sou sa toutalè, paske gen plis ke 11 ki teste pozitif jounen jodi a. Sètadi ke m mèt di nou, se tout penitansye, depi w tande 11 teste pozitif, sètadi se tout penitansye ki enfekte. Pil moun sa yo len sou lòt, e gon pakèt, m p ap pale. Ou pa wè nèg milat yo anlè a, yo pa janm fè bwi. Yo pa janm fè bwi. Bon! Medam, mesye,